Manje poupou a pa vin pa twò nouvo. Gen moun k abitye. Kòman sa? Bay zonyon an, e pa menm manje poupou a? Zonyon. M wè y ap fè pwomosyon pou zonyon, bay zonyon, zonyon, zonyon. Kòman zonyon an? Moun ki fè zonyon an abitye manje poupou. Ou ka pa manje nan gran kantite. Koute plim mwen. Ou ka pa manje nan gran bouche. Men gen de medam ki pa konnen sa. Gon bann medam nou gen la, se espesyalis manje poupou yo ye. Moun k ap fè zonyon an, ou ka manje poupou? Bon, ann kite sa tande zanmi. Serye sanble gen kèk bagay nou pral elimine nan afè lanmou. Nan afè lanmou gen kèk bagay pral kanpe nou. Depi m fin tande bagay nou bay la, lang pa twò enterese m pase sa non. Bon, si mond lan ap fini, pou sa m annik di mond lan fini, tout moun konnen mond lan fini. Paske, si w wè vakabon yo la k fè kòb nan gaz, fè kòb epi Al-Qaïda, vye vakabon, vin fè kòb, si w wè vakabon. Mwen met kòd nan tèt youn tankou yon chen.